Salut mes amours, jodi a nou sou channel sa, family gang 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 gang, pou yon nouvo videyo bebe m nan. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit lan, se ke premye rad pral achte pou bebe m, ok? But anvan m antre nan plis detay, m ap di tout moun ki abòne avèk channel la, mèsi, mèsi, mèsi mes amours. And sa ki poko fè l, ou kouri al fè l, nou pap regrèt. Non, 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 nou pap regrèt. Jan mwen di nan kòmansman, premye shopping pou bebe mwen. Sa se apre gender reveal a. So, m gentan konnen kisa m ap fè, m pa ka tann kòmanse shopping la. M di, m ap mennen nou avè m. But anvan m ale, mwen gen randevou lopital jis pou m al pote yon 24 èdtan irin. Ale. M p ap filme lopital la paske pa anyen serye, jis yo te ban m yon ti po pou mwen te ka pipi pandan 24 èdtan, pou yo te ka kontwole pwotein mwen nan pipi m, paske konnen mwen gen history pre-eclampsia sou Travis, yo vle konnen si m ap genyen pou bebe. So, m ap just pote l ale, epi m ap kòmanse filme avè nou lè mwen pral achte bebe m yo. So, let's go! Let's go! Epi tou guys, m bliye di nou ke nou te ale nan pisin anvan gender a. But m ap mete l apre m fin achte. Tankou m ap mete l nan bout dèyè videyo a, jan nou te enjoy nou. Nou konprann sa m vle di an? Nou te ale nan pisin, ok, egzanp, gender a fèt 12 out, nou ale nan pisin sa, li te ka yon 5 out konsa. But m ap mete bout pisin nan apre, kankou lè m fin montre nou pase m ap achte rad la, m ap mete l apre jis pou videyo a ka long e pou nou ka wè jan nou enjoy. And, yeah, babe. 1 hour later. So, guys, mwen fini lopital la la. So, m te lèd, san cheve. M pa kole l non, m just spray Got2b glue. Epi m di ban nou ale achte rad pou bebe. Premye achte rad mwen pou bebe. Manman m, premye moun ki ban m rad pou bebe, manman m. Depi apre gender reveal a, li sòti, li pa vin anpil non, but kankou jès la bèl. Premye moun ki achte rad pou bebe, manman m. Kounye a sa se premye shopping bebe. So m di, ban m mennen nou avè mwen, guys. Kote yo? Oh, manman m jis anba. So, machin nan ap start paske chalè, chalè anndan. Men Travis, men manman m. Say hi. Ann ale non. Yo bon? So, let's go, guys. A few moments later. Wè, nou rive, guys. M t ap kondi. Men ki jan yo ye, wi. Ti store, ti store, ti store. Moun nan kanpe pou mwen, cheri. Afè pa m ap regle. Konsa, wi. Ti store. But li gou anpil. Li gen anpil bagay. So, m prale nan Carter's Babies and Kids. Mwen renmen achte la, mwen renmen twal rad sa yo. Because your sister will be small. E sa Travis chwazi pou bebe. Travis di yo piti. That's a baby. Ban mwen sa vre non. Guys, m tèlman bwote. M montre nou. Mwen met sa. Like that one. I like them. Guys, men afè m full. Bon dezyèm. Mwen m still ap chwazi. Oh my God. Rad timoun yo di w achte, achte, achte. Guys, rad yo di nou achte, achte. Wi, m ap mouri. Nou resi fini. Nou soti a de. Men youn nan men manman m, youn nan men. Travis menm ap kriye. Travis menm ap kriye, guys. Li mande m jwèt. Jwèt, oh, jwèt yo twò chè, man. M gentan fin depanse tout ti kòb mwen deja. Ok. So, nou poko wè yo, non? Mwen ale, m ap fè yon videyo dirèk. Tankou pou rad sèlman, rad bebe m achte pou m montre nou grenn pa grenn. Rad, tout rad bebe m achte. Ok? Ala revwa yo. A few moments later. 1 hour later. 5 hours later. Guys, nou prale nan pisin. M pral mennen gwo vant la. E mwen k ap mennen l nan pisin nan, guys. Menm si mari l la, e mwen k ap mennen yo. So, vant ap moute tou. M konnen nou gen anpil tan nou pa wè, wi. So, kiyès ki prale? Konpè, Alex, Travis, mwen menm kòmè. Mwen pa ale. Men se yon pisin pou kominote kote nou rete a. Yon public pisin li ye. So, nou pral enjoy nou. Gad jan m nwa. Lestomak mwen nwa. Sa e pou mwen. Men konpè, guys, m konnen nou gen lontan nou pa wè konpè. M pral mennen yo benyen, yo gen lontan yo pa fè bagay sa. Ou gen lontan ou pa fè bagay sa. Wè jan yo nwè. Gade, yo jan yo nwè. Yo gen lontan yo pa fè bagay sa. Yo pa konn se yo pa fè. Say hi. Ap fè djòlè, epi yo nou k ap mennen w. Guys, yon ti kwik nan tèt mwen la cheri, wè. Lè m pral benyen, m tou retire l pou nou pou n ka wè kòman m ap ye. Kisa w montre moun yo bagay sa? Gade Travis, Travis. Mwen lè m pral benyen, m ap wè, gade pipi. M gon bote la. Mwen sèlman m gon bote la. Travis menm poko janm kite bibon toujou. Li pral pran bibon. Bibon nan sa l rele bibon, guys. Ann al nan yon sèl la non. Sa k rele bibon guys, se yon kòp, yon gode wi. Li still rele yo bibon koz li gen chalimo. So yeah. Men. Tèt la pa bon. Tèt la pa bon. Tèt la pa bon. Met ti afè m back pou n pa pale m mal. Tcheke la pou wè. Men yo, men yo. Men yo, men yo. An bann, an bann. Ki non m ta bay? Sèl mwen k bon la. Men ni. Men ni. Men koze. Men koze. Sèl mwen k bon la. Men Alex bwè dlo m nan. Epi l t ap di m konsa, oh, poukisa nou sòti a dlo a? De chantè la ki se konpè avèk Alex. Mizik Dona ma chérie di m sa w genyen y ap chante la. M pa tande yon mo de sa moun yo di. Alex di chante l pou mwen. Alex chante l. Chante m mwen. Vye mizik moun fou. Dona ma chérie di m sa w genyen. Se sè Rodama k ap fè kilòt konga. Vin bay kou bò konpè. Vini bay kou bò konpè. Se sèl Madonna chérie m konnen k ka fè sa. Youn pa bon lòt e poutan yo la ap di konsa. Entèl pa di l byen. Non se entèl ki pa di l byen. Se sèl Donna chérie m konnen k ka fè sa. Kote chérie sa? Eh mwen men chérie e pou li sèlman mizik la. Gade koze. Ay, guys, nou rive. Ok. Nou pral antre la. Bagay te yo, wi. Pele, pele, pele. Nou rive. Nou rive. Wè. Ou vle mande m kòman m fè? Tchwa, tchwa, sa w gad la? M ap gad. Timoun yo, yo. Timoun yo, yo. Kòmè te gon bèl bikini. Maten, maten, sou yo, bebe, kanpe. Kanpe. Bebe, kanpe dwat, maten. Dwat. Alex, arete. M ap fout pran Alex ale m pran vant li. Vant li twò plat. Dona man talking. Dona man dona. Kòmsi m wè fann moun dam dèyè. Li sipoze wi. Ban m pran vant lan. Bon, m ansent, ou ansent tou? We are pregnant. Jan sa ka fon. Alex! Konbyen maryaj ye guys? Konbyen? Konbyen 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 kilo mami? Maten an m benyen guys, m t al lopital, m benyen. Konbyen a tout maril gen semèn yo mami? Epi l pa vle Ti pisin nan yo mennen n gade longè vant li. Èske l wè vant lan? A few moments later. Guys, yo Yo menm menm wi. Guys, yo mete nou deyò nan pisin nan. Non, fò bay, fò m bay zè. E pa mete yo mete nou deyò, an di mete deyò, sonnen. Nou annik rive, li fèmen. Ok, ok, ban mwen manye. Guys, yo fèmen pisin nan sou nou. Li poko bon. Li poko. Non, li te rive. Li fèmen. Kounye a la nou pral fon epav yon lòt kote la. M tande kote ou ka lwe bato, ti bato. Nou gen djaz, yo ba nou kleren. Mwen m pa bwè kleren. Gen bagay manje, men pou manje a nou prale kanmenm, pa vre? Ebyen yo pa di gen bagay manje? Gen bagay manje, gen bwè. Wi, gen bwè, gen manje, wi. Mwen pou byè m prale. But gon lè pou sa, wi. Sa rele happy hours. But m panse, donk li pap gratis, ti bagay, si ti bagay la te konn vann 6 dola, li te ka vin 2 dola. E jodi a, e jou vandredi. M tande l di m Thursday. Ey, e pa Thursday. Gad kote polis kanpe. E Thursday m tande wi. Ok, kòm nou gen So, yeah. Guys, son lak li ye. Nou vin vizite l pou n ka konnen ki lè pou n vini pou n pase tan. Paske se pa t la ki te destinasyon nou. Ou ka manje deyò wi. Bebe kòmsi n ap vini nou p ap goute anyen. Fò n goute manje yo. Men pantalon, men pantalon, pantalon sa pa bon. Pantalon twò gwo pou li. Non alcool. Li pa kapab mare non. Li pa ka? Ou pa wè l pa detire. Bagay, li pa detire. Mwen te tou kite pantalon mouye a. Guys, la bèl, men y ap mete, y ap mete, oh nou pap ka wè. Y ap met mizik. E nan nwit pou n vin la, n ap wè l bèl. La gen manje y ap fè, m pa konnen si se pou vann or whatever. So nou chita la devan dlo a la. So yeah. Mwen renmen. M gentan renmen li guys. Nou nenpòt lè nou vle fini an nou ka vini. Ti mesye al dèyè bagay pou m bwè. Wè m gentan ap nwa kòmè. Depi m ansent m nwa wi. Wè. Achte hamburger guys. Mwen makomè. Nou pa jwenn lòt manje tou non. Oh, fò nou te pran kouto pou nou koupe l. Wi. Li big. M ap tann ti gou. E sèl lè nou fè l lakay la mwen l bon. Ou konnen nou marine. Pa menm gen zonyon. Se ti byè y ap bwè. Timoun yo manje tout manje a nan men nou. Bay tout. Bay tout se. Alex manje tout pa m nan, kòmè manje tout pa kòmè. Tou, mwen moun sa yo lò di yo pou do. Yo fin a tout ti pen an. So, wè, e sa m ta pral di a men konpè di. M ta pral di ke se yon bèl ti place li ye pou vini hang out. M santi li bèl, sitou nan nwit. Li bèl sitou nan nwit. Li vrèman nice. So, nou ta pral lwe bato. Li fèmen a 5 è. E 6 è li ye la, yo di li fèmen depi 5 è. So, next time, nou, wi, li gen pak tou pou timoun. On gwo bagay, wi, mwen li. Li nice. Yeah. N ap pral desann pou nou wè dlo a pi byen. Pi byen, pi byen, pi byen. Pi byen. M di w sa. Boum, boum. Epi tou li son place tou si w gen pwòp bato pa w. Ou ka just vini. Ou moute ti bato w. On lak. Li gwo wi. Gade Alex jis anba wi guys. Ay, ay, ay. Wi men pil espas li toujou. E tou pre travay manman m nan wi. Wi. Wi, janm mwen ap grate. Ale fè wout nou! Al fout fè wout nou! Nou pa konnen kisa n ap regle, nou vini la n ape mache, chak jou nou pral leve. Dlo a gwo wi. Oh. Mete pye m. Oh. Mwen menm. Fè sa mwen depi yo ta voye m fè l isi m ap tou al Ayiti m al Laskawobè. Men moun k ap fishing. M soti lòt bò a gen tout foul nan mi an. Men epav sa, epav sa konnen timoun li ye. Epav la konnen timoun li ye. Men, men. Ou p ap glise, konpè. Ou p ap glise. Zo granmoun pa pran non, konpè. Zo granmoun pa pran. Gade yo! Sa sa yo ye la, Bondye papa o! Gade, gade pye l. Gade longè pye lòt la. Oh my God! Li frape, li frape. Li frape. It's good, it's good. Ou pa frape, it's good. We done, we done. We done. Non. Travis, excuse me. Move. Kounya yo fè m pè. Konpè pa pè pou pran nou. Vin non, vin. Vin eseye, vin eseye. Mwen sa k bon, m pa ka fè l. Men sa konpè ap fè la, m ka fè l. Konpè pa ka fè l. M sonje depi bon, konpè pa t janm konn fè bagay sa. Mwen pye long nan m pa gen pwoblèm avè l. Pye long nan m pa gen pwoblèm avè l. Se sou do a m ka fè l. Sa m ka fè l. Woy, sa sa ye la? Sa sa ye la? Oh my God! Gade. Sou do a konsa ou pase dwat. Sou do a konsa. M tap tou règle mwen bon. So guys, m swete nou enjoy ti video a. Bizou, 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 bizou. Bye!